ap pale a ti mesye nan gouvèneman yo. Pa bliye lè nou te rive nan mond lan, e touni nou te fèt. Lè n ap mouri, n ap mouri touni. Nou mèt posede tout lajan ki genyen ti mesye k ap fè politik ann Ayiti yo. Pe enpòt pozisyon w ye lan politik lan, pe enpòt opozisyon w ap fè politik, w ap kraze peyi a. Pa bliye nou tout ap mouri. Pa bliye jenerasyon k ap vini an, nou poko kite anyen de bon pou li. Souvni m genyen mwen menm se Duvalier. Aprè Duvalier m pa konn okenn bon souvni d'Ayiti. Poutan m pa Duvalieris. M ta renmen yo pini tout sa li fè menm lè l mouri. Tout rejim nan nèt. So nou menm la a n ap vòlè, nou pa fè anyen pou peyi a. Menm nou menm n ap tonbe lèd. Nou oblije ap rele avyon anbilans. Nou pa gen viza. Poutan nou se gwo senatè, gwo depite, premye minis. Nou se tout bagay. Ameriken an pou l ka jwe avè nou, l retire viza nou. Paske li konnen nou p ap regle anyen nan peyi nou. Nou pa bay peyi nou an enpòtans. Yo ba nou pòs, premye sa nou fè, nou depeyize madanm nou, pitit nou. Nou pa kite yo nan peyi a, paske nou p ap regle anyen nan peyi a. Mwen espere sa chanje yon lè pou Ameriken koupe viza nou tout. Lè nou gen yon kakarèl pou nou ret kwense nan peyi a, pou pa gen avyon anbilans pou vin pran nou. E m twouve jan n ap trete peyi sa a, li pa bon. Nou tout gon kat de kredi 80 000 dola nan pòch nou. N ap tann sa pa bon pou nou pran avyon. Poutan nou te ka met tout kòb sa yo ansanm, nou konstwi yon lopital pou nou pran swen nan peyi nou, pou nou ta bay pèp lan travay, konstwi. Men nou pito ap fè manifestasyon, nou pito ap fè pwopagann nan radyo, di sa nou pa fè, pale anpil, epi peyi an rete la tankou manje kochon. Nou tout k ap viv ann Ayiti, tout sa k nan politik, nan gouvèneman, sonje byen se yon ekip salòp nou ye. Sonje byen nan fatra n ap viv. Ou menm k ap fè lalwa a ki pral nan lachanm nan, nan sena a, ou oblije travèse pil fatra pou w ale, sa vle di w pa gen karaktè. Se fatra sa a n ap mal respire k ap fè nou mouri konsa, k ap ba nou vye maladi. Ou konprann? Antouka, mwen espere Nahoum Marcellus, m kwè se non l, ke li retabli, pou Bondye ba l fòs kouraj, epi pou l tounen nan peyi an pou l wè li oblije gen yon lopital, li oblije gen yon sèvis, e tout moun oblije genyen swen nan peyi an. Mesye Nahoum, mwen swete w bòn chans. Mwen espere w repran w byen vit. Se Frantz Hyppolite, mwen avè w de tou kè. Ou two jèn pou w ta pase. Mwen vle ou eksperyans ou viv la, se sa k pral fè w rekonstwi peyi an. Ou pral youn nan moun Ayisyen ap ka kwè nan yo. Paske sa w viktim la, w ap wè ou bezwen sèvis sa yo sou plas, san w pa bezwen pran avyon. Ou menm ki dèyè, tou pa w dèyè, k ap vini. Peyi an se yon peyi li ye, se pa yon jwèt li ye. Pwochen eleksyon, sispann vote moun k ap ba nou kòb. Sispann vote pou vant nou. Nou visye twòp ti pèp ayisyen an. Kanpe pou peyi nou. Gade kounye a anpil nan nou menm k ap batay. Nou te batay pou Jovenel. N ap fè manifestasyon kont Jovenel. N ap di nou te batay. Konbyen moun nou tiye? Konbyen dezòd nou fè? Konbyen fo bilten? Konbyen fwa nou vote plizyè fwa? Men kounye a n ap fè manifestasyon paske Jovenel pa ba nou travay. E konsa, e m kontan lè m tande bagay sa yo. Fòk nou sispann abandone Ayiti. Fòk nou sispann viv tankou bèt, panse a tèt nou, panse a peyi an, se yon peyi nou genyen. Mesye Nahoum, mwen priye Bondye pou w retounen vit ann Ayiti, pou temwanye ke jan Bondye gran l ba w lavi, e ou pral pataje tout sa w genyen avèk ti pèp lan. Paske nou tout gen pou nou mouri, jodi ou demen, men lè nou mouri, nou p ap pote anyen avè nou. Sa pa sèvi anyen n ap akimile tout richès sou tè a, epi nou kite frè nou a sè nou ap vwayaje al tout kote. Se Frantz Hyppolite k ap pale avè w, sèvitè w. Frantz Hyppolite, e pa frekan l frekan, men se yon Ayisyen ki gen konsyans. Se yon Ayisyen, se yon ras Hyppolite li ye. Frantz Hyppolite sòti nan Leyogàn. Se desandan Hyppolite. Sa vle di m toujou gen Ayiti nan san m. M ap viv Kanada. Gade sa ap koute senatè an la pou l ap pran avyon. Mwen menm m gen tout bagay sa yo anba pye m. Kounye an la m gon bagay la, anbilans ap la nan mwens ke 8 minit lakay mwen. Lopital mwen, tout bagay. Ou konprann? So, e pa paske m chanse, men e paske Bondye te gentan chape m, mwen jete m. E sa, se menm wout lan tout jèn ayisyen yo ap chache pou yo jete yo tou, pou yo ka gon ale mye. Men nou menm Ayiti, n ap batay, n ap peye pou nou pran pòs. E pa pou nou fè anyen, se pou nou ka vòlè. Mwen espere nou chanje sa, mesye. Paske Ayiti an se yon peyi, on jou, n ap gen kont a rann. Paske lè nou pran tout kòb Ayiti, nou voye sere aletranje, n ap achte gwo kay, n ap achte gwo bagay. Men pa bliye, ke ou te rich, ke w te milat, nenpòt sa w te ye a, lè w gen yon kè sote, se Ayiti l ap rive w. Fatra w ap espire, respire a, vye latrin nan, tout sa ap kraze sante w. Mwen espere nou panse a peyi an, pou nou fon bay yon ale mye nan peyi an, konstwi peyi an, pou senatè p ap manje tout kòb peyi an, pou politisyen p ap manje tout kòb peyi an, pou nèg k ap fè manifestasyon ki enpoze timoun al lekòl, ke yo reflechi avèk bagay sa yo, paske Ayiti se yon peyi menm jan a tout peyi. Mwen fatige chak tan m ap pale avè nou, pou m wè jan Dominiken ap pale, ap aji, pou m pa janm tande yon prezidan, yon premye minis di yon mo, fè yon diskou. Mwen tande moun ki responsab nan kwen lòt bò an k ap di pa gon Ayisyen k viktim. Monchè, mwen tris anpil pou m wè konsa, pou yo bay yon pakèt mèsenè jere Ayiti. Ah, li lè pou nou chanje, li lè pou sa sispann. Mezanmi, Ayiti se yon peyi menm jan a tout peyi, kenbe la. Si nou pa kapab jere peyi an, rale kò nou, bay moun jere. Mezanmi, fè konkou pou jèn yo antre travay. Nou pa ka kenbe peyi an nan ti klan. Moun ki pa menm ka pale, ki pa menm ka aji. Ou konprann? Moun ki pa menm konn sa k rele nasyonalis. Fè yon jan bay peyi an. Fè yon jan bay moun yo peyi an. Kesyon dyaspora, se nou menm nan dyaspora a k ap fè tout bagay pou peyi an. Epi nou pa ka prezidan peyi an, nou pa ka premye minis, nou pa ka depite, nou pa ka senatè. Poutan kòb nou, eksplwa nou, tout sa Ayiti reprezante sou le plan entènasyonal, se gras a dyaspora wi. Se a dyaspora k ap fè non Ayiti site wi, ki fè yo poko lage yon pil mòtye sou tèt Ayiti. An Ayiti, kisa n ap regle? Apa de joure, mande sou Facebook, mande nan WhatsApp, nou pa regle anyen non. Gouvèneman ap vòlè epi pèp la ap mande. Kisa nou regle? Antre nou n ap batay. Frè pa vle wè sè, matant ap kraze nyès, ou konprann, neve ap batay, tout moun ap batay antre yo. Youn pa gen amou, nou pa, la fami pa konte pou nou an Ayiti. Se dyaspora a k kenbe nou, men mezanmi ouvè pòt di dyaspora a vini, vin nan peyi l. Se pa sa ki pati yo voye tounen yo non. Sa ki gen lòt sitwayènte ki vle vin fè nan peyi l. Ou konprann? Nou mete ti vòlè parèy nou ap asasine moun nan peyi an, bay, fè moun pè antre nan peyi an. Li pa fèt konsa. E leta w ye? Poukisa w di w chèf polis epi madanm ou pitit ou ap viv aletranje? Poukisa ou se minis sante, hein, mari w, madanm ou, oubyen madanm ou, pitit ou, tout moun ap viv peyi etranje? Ou konprann? Ou di w se minis edikasyon nasyonal, pitit ou lekòl aletranje. Ou konprann? Poukisa? Sa w ap jere nan peyi an? Peyi an pa fèt konsa. Fòk nou konsome lokal pou Dominiken ka respekte nou, pou Ayisyen sispann al Chili. Mezanmi, tande vwa Frantz Hyppolite non, li pale twòp. Paske peyi sa se tankou yon gaderi, yon pakèt timoun k ap jere. M pa konprann anyen. One love. Pwochen eleksyon, vote moun ki ka fè pou peyi an. Bye.